espri d'opposition, au nom de Jésus de Nazareth, tout espri d'opposition, au nom de Jésus de Nazareth, mwen kòmande nou, mwen chase nou, dans le nom de Jésus de Nazareth, le sang de Jésus anvayi, le sang de Jésus sezi nou, le sang de Jésus sou nou, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus pran kontwòl plas sa, le sang de Jésus pran kontwòl lye sa, le sang de Jésus, le sang de Jésus, Sentespri Bondye, Sentespri Bondye, Sentespri Bondye, pran kontwòl, Sentespri Bondye, pran kontwòl, Sentespri Bondye, pran kontwòl, Sentespri Bondye, sèvi avèk nou aswè a, sèvi avèk nou aswè a, sèvi avèk nou aswè a, Jezi, Jesus, the name of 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 Jesus, le sang de Jésus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus, the name of Jesus, hallelujah. Yes, hallelujah, au nom de Jésus. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang, the blood of Jesus, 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 the blood of Jesus. Prezans ou Jezi. Mèsi pou lanmou Jezi. Mèsi paske w sove m. Wi Jezi sove m. M pa t dwe la. Wi Jezi sove m. Lè konsa, se nan prizon m te dwe ye. Lè konsa, dyab la te fini avè m. Li eseye vòlè m, li wè l pa kapab. Li eseye detwi m, li wè l pa kapab. Enben, l te chèche yon jan pou l detwi m. Men m di, au nom de Jésus, l'amour de Jésus sove m. Le sang de Jésus sove m. E m vin di w, menm Bondye sa k sove m nan, l ka sove w tou. Menm Bondye sa k sove m nan, l ka sove w tou. Menm Bondye sa k sove m nan, l ka sove w tou. Menm Jezi sa k sove m nan, l ka sove w tou. Menm Jezi sa k te mete m deyò nan prizon an, l ka mete w deyò tou. Menm Jezi sa k sove fanmi mwen, l ka sove w tou. Le sang de Jésus, se pou tout moun konnen mirak Bondye nan lavi mwen. Se pou lemonn antye konnen mirak Bondye nan lavi mwen. Alelouya. Le sang de Jésus, le sang de Jésus. Alelouya, au nom de Jésus. Pawòl Bondye di nan Sòm 103, vèsè 10 a 12. Psalm 103, verse 10 to 12. He said, He does not punish us for all our sins. He does not deal harshly with us as we deserve. For his unfailing love toward those who fear him, he has a great as the height of the heavens above earth. He has removed our sin as far from us as the east from the west. Alelouya. M di w aswè a, Jezi pa trete nou selon peche nou. Jezi pa trete nou selon inikite nou. Jezi pa trete nou selon peche nou. Si se te pou peche nou, nou pa t ap la. Si se te pou peche m, m pa t ap la jodi a. Si se te pou peche m, m pa t ap ka gon mikwo aswè a pou m ap di kòman Bondye gran. Yes, God loves you. God loves you. God wanna save you. God loves you. At the cross, at the cross, He made provision for us. At the cross, when Jesus died for us, He died for our sins. Hallelujah. Hallelujah. So that whoever believe in Christ, you have eternal life. In the name of Jesus. Yes. The Bible said, the word of God says, Lord, in Psalm 130, verse 3 to 4, he said, Lord, if you kept a record of our sins, who, O Lord, could ever survive? But you offer forgiveness that we might learn to fear you. M di w, alelouya. Jezi pa kenbe w sou kè. Jezi padone peche w. Jesus loves you, my brother. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. He said, if you confess, if you confess your sin, hallelujah, his love, his faithful love will save you. In the name of Jesus. Hallelujah. I want to tell you tonight that God loves. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you, my brother. Jesus loves you. He wants to save you. He wants to be your friend. I'm not here tonight to tell you that Jesus is coming back only. But I want to tell you that Jesus want to be your friend. Jesus want me to tell you tonight that if you let him in, if you let Jesus in your life, he can change things. He can remove your sin. All you have to do, you have to confess. Hallelujah. Jesus love you. That's why he died at the cross. Jesus love you, my brother. Jesus love you. Jesus love us. That's why he died for our sins. Jezi mouri pou peche nou yo. Jezi mouri pou peche nou yo. M pa bezwen konnen ki peche k mare w nan minit sa. M pa bezwen konnen ki peche ki anpeche w jwi gras Bondye. Mwen vin di w ke Jezi renmen w. Jezi vle sove lavi w. Jesus want you to have eternal life. I believe in Jesus. I believe in Jesus Christ. I believe in eternal life. I believe that there is a fight between heaven and earth. There is a fight between God and Lucifer. There is a fight. That's why you're struggling. That's why you're living paycheck to paycheck. That's why you struggle so much. Hallelujah. It's because you in a fight. You in a fight. The devil don't want you to be happy. The devil don't want you to have eternal life. Hallelujah. But if you confess your sin, if you come to Jesus, he can change things. He can remove your sins and give you a new life. Vin jwenn Jezi. Come to Jesus. Vin jwenn Jezi, l ap ba ou lavi. Vin jwenn Jezi, l ap sove w. Vin jwenn Jezi, l ap sove w. Vin jwenn Jezi, l ap ba ou lavi. M nan lari a aswè a pou m di w, gon Jezi k renmen w. Gon Jezi k renmen w. Li pa bezwen konnen kèlkeswa peche w te fè. Li pa bezwen konnen peche w te fè. Li pa bezwen konnen peche w te fè. Li di vin jwenn li. Jezi renmen w, sista. Jesus loves you. That's all I want to tell you. That Jesus loves you. I'm not here tonight to promote the church. I'm not here tonight to promote the church. I'm not here tonight to talk about religion. But I'm here tonight to tell you about Jesus, to tell you about the blood of Jesus, to tell you about the name of Jesus. There is life in the name of Jesus. Yes, tonight. I'm not here tonight. I'm not here tonight to tell you about a church. I'm not here tonight to promote a church. I'm not here tonight to talk about religion. But I'm here tonight to tell you about Jesus, the one who saved me, the one who got me out of jail, the one who saved my wife, who saved my life, who saved my family. Yes, I want to tell you about Jesus. You can do that fight alone. There is a fight between heaven and earth. There is a fight between the devil and God. But guess what? Guess what? Guess what? The devil, li pwisan, but God is the most powerful. If you have Jesus in your life, you don't have to fear nothing. M vin pale w de yon legliz. M pa vin envite w nan revèy. Men m vin pale w de Jezi. Jezi sa k sove lavi m nan. Li ka sove lavi w tou. Ou menm k ap gade m kèlkeswa kote w ye a. Ou menm k ap gade m online. Ou menm k ap gade m sou Facebook. Nan lè sa a, m vin di w ke Jezi ka sove w. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. Jesus loves you. You don't have to go to church to have a relationship with God. I'm not inviting you to church tonight. I'm not inviting you to believe in me tonight. But I'm inviting you to take Jesus as your Lord and Savior. Yes. Fill us with, Alléluia. Fill us with your Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Aswè a, vin pale de Jezi. Vin pale de Jezi aswè a. Aswè a, vin pale de Jezi. M pa vin pale de relijyon. M pa vin pale de relijyon. M pa vin pale de legliz. Men m vin pale de Jezi. Paske depi w gen Jezi, l ap dirije w. Depi w gen Jezi anndan w, l ap di w kote pou w ale, l ap di w kote pou w fè. Avèk Sentespri a, ke l te voye kòm konsolatè a, l ap dirije w, l ap di w sa pou w fè. Ou bezwen Jezi aswè a. Ou bezwen Jezi aswè a. Tell you about Jesus, the one who loves, the one who forgives. And if you believe in Christ, His love is great. His love is faithful. His love will save you. The blood of Jesus. Hallelujah. And Isaiah 1 verse 18, he said, "Come now, let's settle this, say the Lord. Though your sin are like scarlet, I will make them as white as snow. Though they are red like crimson, I will make them as white as wool." Jesus want to tell you tonight, no matter what you did, no matter what you did, He can save you. He can forgive you. If people don't care about you, Jesus care about you. If people say they don't love you, Jesus love you. Jesus want to tell you that He loves you. Jesus loves you so much. Jezi renmen w tèlman, li bay pitit li Jezi pou mouri pou ou. M vin di w ke si w kwè nan Jezi, mwen menm nan sitiyasyon difisil ke m te ye, Satan te di, nonm sa l pa ka kenbe mikwo nan men l, nonm sa pa ka preche levanjil. Men m di o non de Jezi viktwa se pou mwen. Wi se vre, m te bay Satan tou vid, li antre nan lavi m, demon te mare m, baka te mare m, mwen te nan tout sa k pa bon, mwen te nan tout sa ki sal, men Jezi sove m. Jezi k ap sove w aswè a. God loves you. God can change your life. You just have to believe. You just have to confess. God did not create you to suffer. God did not create you to suffer. God did not create you to struggle. He created you to dominate. Dominate. He said, li di Adan, mwen beni w. Depi nan kòmansman nou beni. Jezi vle chanje lavi w aswè a. Aswè a m pa vin pale w de relijyon. M pa vin pale w de relijyon. M pa vin pale w de legliz. Men m vin pale w de Jezi. Jezi de Nazarèt. M kwè ke gon Jezi ki te mouri. M kwè ke gon Jezi ki te resisite. E m kwè gon Jezi k ap tounen. Yes, hallelujah. God did not create you to suffer. God did not create you to struggle. You see that fight? It's not easy. But if you have God, the flesh want you to suffer. The flesh want you to suffer, want you to struggle. But if you confess to God, if you come to God, God can change your life. God can change your life. You just need to accept. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Vin jwenn Jezi aswè a. Vin jwenn Jezi aswè a. Jezi ka sove w. Ou menm k ap gade m online. Ou menm k ap gade m atravè sosyo medya, kèlkeswa kote w ap gade m nan. Ou menm ki nan machin ou aswè a. Ou menm ki lakay ou aswè a. Ou menm ki nan chanm ou aswè a. Ou menm ki nan prizon aswè a. Ou menm ki nan sitiyasyon difisil aswè a. Ou menm mari w pa konprann ou. Ou menm madanm ou pa konprann ou. M vin di w Jezi ka sove w. Menm sa l te fè pou mwen an, li ka fè l pou ou tou. What he did for me, he can do it for you too. What he did for me, he can do it for you too. What he did for me, he can do it for you too. God can change your life. God can change your life. Believe me. If you believe in Christ, if you believe in Jesus, Jesus gonna change things around. He's going to give you a new life. Jean 21, vèsè 5. And the one sitting on the throne said, "Look, I am making everything new." And then he said to me, "Write this down, for what I tell you is trustworthy and true." Dieu ki Dieu des dieux, Dieu ki se sauveur des sauveurs, Jésus de Nazareth, il est le roi des rois. Kèlkeswa kote w ye, nan machin ou, ou menm k ap pase nan lari a la, ou menm k ap kondwi, m vin di w Jezi renmen w, Jezi renmen w, li ka chanje lavi w. Batay sa ou pa ka mennen l pou kò w, batay sa ou pa ka mennen l pou kò w, li twò fò pou ou. Se yon batay lespri k ap fèt. Nazareth. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jezi renmen w. Jesus loves you. Come to Jesus. He said, let's settle this. Let's talk. What do you want to tell me? You want to tell me you committed too many sins? You want to tell me you're not good enough? Well, come to me. Let's settle this. Let's settle this. I can wash away your sin. I can forgive about your sin. And I can give you a new life. I will give you a new life. Set us free, Lord God, from Oh, alelouya. down, Lord God. E ou menm ki anndan legliz, ou menm ki anndan legliz k ap soufri, ou menm ki anndan legliz ki mare, men di w batay sa twòp pou ou. Se yon batay espri li ye. Se syèl k ap goumen atè. Se Satan Lisifè. Li konnen lè l gen pou l rive, pou l al nan dife, li bezwen moun ale avèk li. Men si w gen Jezi nan lavi w, l ap ba w Sentespri. E Sentespri ap ede w pou jere lachè, pou kontwole lachè. Lè w ta vle peche, Sentespri ap pale nan zòrèy ou. Lè peche, move panse, espri negativite, espri peche ta vle anvayi lespri w, ta vle anvayi kè w, Sentespri ap dirije w. N ap fini aswè a. N ap fini aswè a pou n di ou menm, ou menm k ap soufri, ou menm ki malad, ou menm ki gon pwoblèm, ou menm ki nan konba, m vin di w pa bliye Jezi. Pa bliye rele Jezi. Se sèl li k ka ede w. Mwen menm te nan yon moman sitiyasyon difisil. Pa t gen moun ki te ka ede m. E m pa t gen zanmi. M pa t gen fanmi ki te ka fè anyen pou mwen. Menm moun pou m ta peye lajan avoka pou te ede m, yo te di m, there is no way I'm coming out of this. There is no way I'm gonna come out of this. They told me that I was unrealistic. They told me that I was unrealistic. Yo te di m fou. Men Jezi, m te kwè nan Jezi m nan. Jezi di, si w kwè nan mwen, si w konfese peche w, m ap padone w, m ap ba w yon vi ki nouvo, m ap ba w yon vi ki nouvèl. M vin di w aswè a, m pa vin pwomote legliz aswè a, m pa vin pale w de relijyon, men m vin pale w de Jezi. Paske lè m te nan sa m te ye a, se pa relijyon ki te fè anyen pou mwen. Se pa relijyon ki te fè anyen pou mwen, se pa kontak ki te fè anyen pou mwen. Men se Jezi ki sove lavi m. Se Jezi ki pèmèt m ka gen mikwo sa k fè m kanpe la jodi a pou m ap pale w de Jezi sa. Jezi se tout bagay pou mwen. Lapè, lajwa, lavi. Se li ki fòs mwen toulèjou. Mwen ta tonbe san li. Lè m santi m tris, se li m chèche. Si l pa te la, sa mwen ta fè? Alelouya. E nan minit sa, nou pran otorite o non de Jezi de Nazarèt. O non de Jezi de Nazarèt, mwen pran otorite o non de Jezi. Tout pouvwa m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Alléluia. Pawòl la di, si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais c'est Christ qui vit en moi. Si Jezi te di, tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre, se di fèt ke Jezi anndan m e ke Papa m se wa, mwen se prens. Alelouya, mwen gen pouvwa tou. Tout pouvoir m'a été donné dans le ciel et sur la terre. Mwen pran otorite o non de Jezi. Kounya, kounya, sou tout baka, sou tout fòs fènwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus, I take authority o non de Jezi over all spirit, all bad spirit, all impure spirit. In the name of Jesus. If you want to accept Christ as your Lord and Savior, you can come and we're going to pray for you. If you want to accept, if you want to give Jesus your life, so he can forgive about your sin, so you can confess to him, so he can change your life and give you a new life tonight. Jesus want to tell you that he loves you. He died for you. It doesn't matter if people don't care about you. It doesn't matter if people don't love you. It doesn't matter if your family rejected you. But Jesus loves you. That's all matter. That's all matter. Jesus loves you. No matter what you're going through, Jesus loves you. He's there for you. Just call him, invite him, accept him as your Lord and Savior. And you will see le sang de Jésus. Alléluia, mèsi Seyè. Nou pa t vin la okenn espri e nou p ap kite la a okenn espri. E si gen espri enpi ki la, espri malefik ki la, enben w ap disparèt la. Difèt ke nou la, la s on kote beni. Difèt ke nou la, la s on kote beni. Au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia, viktwa o non de Jezi. Viktwa o non de Jezi. Se pou nanm libere. Se pou nanm libere. Se pou nanm sove. Se pou demon soti nan lespri moun, nan kè moun, nan nanm moun, nan lavi moun, atravè ministè sa, atravè pawòl Bondye, o non de Jezi de Nazarèt. Alelouya. God bless you. Jesus loves you. Alelouya.